Ou fikse yon lòt objektif pou ane 2026 la. Menm si, menm jan avè m. Se poutèt sa, mwen konprann ou. E mwen pran le tan pou m pataje konesans mwen avè w. Nan videyo sa mwen pote pou ou 3 sit ke w ka itilize pou ganye tan e pou ganye lajan tou. Ann ale! Si videyo sa a enterese w, pa bliye like, pataje epi abòne. Wi, abòne pou w pa pèdi pyès nan videyo m gen pou m pataje sou kesyon entèlijans atifisyèl. Ann ale! Nimewo 1, li se Heygen. Mwen gen yon videyo sou paj mwen an, YouTube mwen an, Facebook mwen an tou, kòman pou w itilize Heygen. Heygen pèmèt ou kreye yon avatar k ap pèmèt non sèlman avatar sa ap ka yon enfliyansè e ni yon vandè pou ou. Vandè, vandèz. Avatar sa, l ap ka pèmèt ou grandi yon kont TikTok, Instagram ou Facebook de 0 pou rive a nivo ou vle l la, 10 000, 20 000, 30 000, sa depan de jan w motive. E lòt fè enteresan, lè w pral gen kapasite pou fè TikTok Shop, menm avatar sa ankò ap ka gen posiblite pou l pale de pwodui w la pou l vann pou ou menm lè w ap dòmi. Sa bèl sòy! Dezyèm bagay la, e sit la, li se Canva. Anpil moun konn Canva. Men èske w konnen tout kapasite Canva genyen pou w itilize ou menm pou 2026 la? Se poutèt sa, Canva, ou pa yon designer, men Canva ap pèmèt ou kreye flyers, fè piblisite, ok? L ap pèmèt ou kreye de minyati pou videyo ou yo. Jan m fè l la tou. E twazyèm sit la, li pa lòt ke Jumble. Aprè kèlke mwa, e menm kèlke ane de eksperyans, Jumble li vini tankou yon sovè. Li pral pèmèt ou poste e vann tout eksperyans ou te gen nan Heygen, nan Canva, pandan w ap kreye de ebook, de fòmasyon pou vann sou Jumble. E sa k avantaj Jumble, zewo stock. Ou sèlman kreye yon bagay yon fwa e ou vann li plizyè fwa. Mèsi anpil. Nan tout videyo m yo m toujou gen yon bonis. E jodi a bonis la ki se katriyèm sit ke m pote pou ou a pou 2026 la, li se Eleven Lab. Tout sa ki gen rapò avèk audiobook. Waw! Tout sa ki gen rapò avèk audio, li pa lòt ke Eleven Lab. Ou bezwen kreye yon audiobook, ou bezwen kreye podcast, ou bezwen kreye de vwa ti komik, ou bezwen kreye de nèg k ap bay motivasyon, de vwa grav, de bèl vwa fanm, li pa lòt ke Eleven Lab. Mèsi anpil. Se te Pascalo Pierre Gilles. Videyo sa si w renmen l, gade kounya, m ba w 3 segond. 3, 2, 1, 0. Mèsi paske w abòne. A la pwochèn pou yon lòt videyo.